Ok. Èske si yo ta bay Lautaro Martinez balon dò a, se ap yon mal? Li p ap yon skandal. Li p ap yon skandal paske misye meyè bitè e meyè jwè chanpyona d'Italie, misye chanpyon e ekip ki t ap chanpyon chanpyona a, misye chanpyon Copa America pandan l meyè bitè. Epi gòl li yo desizif. Men, mwen gen 2 pwoblèm avèk Lautaro. Premye pwoblèm nan se ke. Non, e m poko janm wè balon dò k ap sòti sou ban. Non, men, m pa di l sou ban. Hein? M ap poze kesyon, m ap poze kesyon, m pa vle deranje w nan sa w ap di a non. Kiyès ki direktè espòtif nan Karayib, silteplè? Direktè spò? Wi, nan Karayib. Harold Domon. Ok. Si, pa egzanp, Harold Domon gon bagay li pa fè depotab pandan l nan radyo a. M pa konn konbyen tan li genyen non. 26 an. 26 an. Ok, 26 an. 26 an l ap feraye nan metye a, men gon bagay li pa t janm fè, ou menm ou vini ou fè. Ou pa, èske ou pa gon poud ou merite? M wè ki kote ou vle vini wi, men ou pa t kite m devlope. Ou pa kite m devlope. Mwen pa di sa ap. Ok, ok. Mwen wè kote ou vle vini an. Men pèmèt mwen fè yon ti devlope 2 a 3 minit. Ok, premyèman, misye rate Lig dè Chanpyon an. Ok, misye fè 2 gòl e misye pa desizif devan Atletico, misye rate yon tir au but ki elimine Inter. Sa fè 1. E dezyèmman, mwen menm mwen, Ballon d'Or lan senbolize kisa? Le meilleur joueur de la saison. Se sa l vle di. Kounye a, èske w ka bay yon jwè meyè jwè pandan li pa blese, nan ekip pa l la l sou ban? Ou menm, eseye reponn kesyon sa a. Se pa blese l blese ki fè yo ba l ban, se paske gon lòt ki pi fò pase l, yo estime ki pi fò pase l. Ok, moun ki pi fò pase l la, lè w ap pale m de, kounye a m wè kote w vle rive tou, ou pral nan Ajantin ki gen Julian Alvarez. Julian Alvarez. Ya. Ki gen Alvarez, pa vre? Li menm li te di, m dakò, e sou ban sa, 5 gòl li fè pandan l ap sot sou ban an, sa batay. Bon, e mwen menm m pa konnen men mwen twouve ke e wi misye gen agiman pou l pami les 5 premye, je suis d'accord, men m pa kwè l gen agiman pou l balon dò. Pou l fè pami 3. Èske Vinicius pa rate Copa America? Wi, echèk total kapital. Ah ben, menm jan nèg la ka rate Lig dè Chanpyon an tou. Non men Vinicius gen Lig dè Chanpyon pou li, se li ki meyè jwè Lig dè Chanpyon an. Vinicius tou gon. Pandan Lautaro Martinez, e pandan se tan Vinicius pa pran tit meyè bitè li menm. Non men li fini meyè jwè Lig dè Chanpyon an. Lautaro fin meyè jwè chanpyona Itali meyè bitè li tou wi. Li pran chanpyona a. Non men il n'y a pas que il n'y a pas que Vinicius, gen Jude Bellingham gen Rodri, sa w ap fè avè yo? Non, bon, m toujou gen bon ti gwaz Lautaro pou m atake moun sa yo. Bellingham pa fè tan Vinicius blese a tou. Sa Bellingham te regle nan Ligue des Champions li menm? E Jude Bellingham wi k fini meyè jèn jwè. Jude Bellingham fini meyè jwè jwè, Jude Bellingham fini meyè jwè Real. Jude Bellingham. Pase, pase al jwe nan Real. Talè, talè, li fini meyè jwè Real, li fini meyè jwè Liga a. Ou pa ka neglije l tou non. Sa l fè nan koup dEwòp la? Non men pa gon moun ki reyisi tout kote, apa m di w Lautaro pa fè anyen nan Lig dè Chanpyon. Kounye la si misye pa fè yon bagay nan Lig dè Chanpyon tou, m panse chak moun gen mayo fèb yo yon kote. Ah ben voilà! Et il n'y a pas que Vinicius. Kisa Rodri fè nan Lig dè Chanpyon an? Rodri fè quart de finale, Rodri chanpyon koup du mond dè klèb li fini meyè jwè l, li chanpyon koup dEwòp la li fini meyè jwè l. Li chanpyon chanpyon li chanpyon chanpyona d'Angletè. Ou panse chif Rodri yo pi bèl ke Lautaro? Rodri pa yon atakan, ou pa ka mande yon demi defansif pou l ap fè menm kantite gòl avèk yon atakan. M ap di w byen, èske yo bay balon dò avèk atakan sèlman? Yo pa bay balon dò avèk atakan sèlman? Non, ou di m chif. Chif la vle di gòl, pas desiziv. M ap poze w ti kesyon ankò wi frè. Èske sezon, kòman, sa k ap jwe nan Real ki te balon dò a, kòman, Modric. Èske sezon Modric la te ti deng nan ki sezon Lautaro Martinez pandan sezon la. Non, w ap fè yon move egzèsis. Paske ou pa ka konpare, talè, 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 talè. Ou pa ka konpare 2 sezon yo paske se pa menm evenman k fèt sou yo. 2018 te gen koup di mond, 2024 la e koup dEwòp ak Kopa Amerika k te genyen. Donk, se analiz lan byeze. W ap konpare sa ki konparab. Epi w pran yon jwè nan sezon 2023, 2024 lan pou di m men, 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 epi w pran Lautaro. M pa gen pwoblèm avè w non, misye nan diskisyon balon dò lan wi. Men kounye a pou rete pou di m li balon dò, m pa, e si l balon dò li p ap yon skandal. Men. Non, e sa w te reponn mwen deja, ou te di m yon skandal l ap ye. Non, non, m di w li p ap yon skandal. Se sa m te di w wi. Li p ap yon skandal. Paske, bon, l nan diskisyon, li pa ka yon skandal. Li nan deba balon dò lan, vrèman. Men, ou pa ka annik rete avèk otorite pou di se li k merite l epi pa gen deba. Non, men kounye la mwen menm, si se vote yo te bay vote, mwen m t ap, si yo te bay tout moun vote, mwen m t ap jwenn. Wi, sa se chwa pa w la. Sa se chwa pa w.